Èske Brezil fèmen? Èske avyon sòti Brezil ale nan lòt peyi? Èske avyon sòti nan lòt peyi pou ale Brezil? Èske fwontyè Brezil yo yo fèmen aktyèlman la? Èske gen viza ki disponib pou Brezil oubyen pou Ayisyen antre Brezil aktyèlman? Èske viza yo yo vann yo vre? Èske gen vòl ki ka fèt oubyen gen vwayaj ki ka fèt pa Suriname? Se tout kesyon sa yo n ap vin reponn pou ou. N ap sèlman pran yon ti poz e n ap retounen pou n kapab vin reponn avèk kesyon sa yo pou ou, paske se kesyon ke nou resevwa pa rapò avèk videyo ke nou pibliye sou chanèl nou an e ke nou te di n ap vin reponn avèk kesyon sa yo. Ou mèt pran yon ti chèz ba, chita, rale pye w, kwaze l, pran plim ou avèk yon fèy kaye, nou pral ba w enfòmasyon, n ap retounen. Nou retounen e nou retounen pou nou vin kapab reponn avèk kesyon ki te poze, paske nou genyen 6 kesyon ke nou dwe reponn nan videyo sa, e se pou sa ke nou fè videyo sa menm pou nou kapab reponn avèk kesyon ke fanatik yo, yo poze nou. Men jis avan ke nou kòmanse reponn kesyon yo, nou pran yon ti tan pou nou kapab salye tout sipè abòne nou yo, tout moun ki fidèl ansanm avèk nou yo, e menm sa ki pa fidèl yo tou, paske menm si yo pa fidèl, yo toujou gade videyo nou pafwa, e lòske ou gade videyo a, ou ede nou, ou ankouraje nou. Se sa k fè, n ap mande w, lè ou gade videyo nou yo, fòk ou kite ti kòmantè pou nou, fòk ou like yo, si toutfwa ke ou ta renmen yo, epi pataje l pou nou, pou nou kapab genyen plis moun ki enfòme pa rapò avèk videyo nou yo. Donk, nou pral pati avèk premye kesyon ke fanatik yo, yo te poze nou, nou te jije bon pou nou kapab reponn avèk kesyon sa yo, paske nou la pou n fòme w, nou la pou n ouvri zye w, nou la pou n ba w fòmasyon, pou n fòme w epi pou nou enfòme w atravè de chanèl sa ki se chanèl Garden Product la. Premye kesyon ke fanatik yo te poze nou, yo gen yon moun ki mande n èske Brezil fèmen vre? Bon, nòmalman kesyon an li poze a èske Brezil fèmen, sa vle di èske pa gen vòl ki ka fèt pou swa avyon sòti Brezil oubyen swa avyon vini Brezil, èske tout bagay fèmen Brezil vre? Nòmalman, gen an majorite antrepriz Brezil ki fèmen, gen anpil biznis ki fèmen, men genyen tou ki rete ouvri. Gen de zòn, se sèlman lopital avèk makèt famasi ki an fonksyon grandman. Byen ke gen kèk ti bagay ki kapab ap fonksyone, men se pa toutafè. Dezyèm kesyon ke nou gen pou nou reponn, se sa k fè nou te di w pran plim ou. E dezyèm kesyon an, moun nan di, èske avyon sòti nan lòt peyi pou antre Brezil oubyen èske avyon sòti Brezil pou ale nan lòt peyi? Wi, avyon sòti Brezil pou ale lòt peyi e avyon sòti nan lòt peyi pou antre Brezil san pwoblèm, konfòtableman. Se sa k fè, nou toujou di w fòk ou swiv nou, fòk ou rete sou chanèl la pou kapab enfòme oubyen fòme. Twazyèm kesyon ke nou pral reponn, gen yon zanmi ki mande èske fwontyè terès Brezil yo fèmen vre? Wi, fwontyè Brezil yo, yo fèmen. Yo fèmen e se sa k fè te gen anpil, anpil vòl ki t ap fèt oubyen anpil vwayaj ki t ap fèt, yo arive kanpe paske lè moun yo, yo travèse fwontyè yo, yo antre Brezil, yo gen anpil difikilte pou yo jwenn sa ki rele so e ke polis federal ba yo pou rekonèt yo antre nan peyi a. E se apati de so sa a, se avèk so sa a ke lòske ou rive nan lapolis federal, yo pral rekonèt ke w te antre nan tè a pa refijye, e se lè sa a w ap kapab fè papye pou jwenn rezidans pou fonksyone kòrèkteman nan Brezil, pou chèche travay, pou fè tout sa w gen pou fè. E se si w pa gen so sa a, m p ap ba w manti, w ap sèlman chita lakay ou, w ap sèlman chita anndan kay ou, w ap manje, w ap bwè, ou p ap gen pyès difikilte, lapolis p ap vin pran w anndan kay la, men ou p ap ka fonksyone, ou p ap ka chèche travay. Se sa k fè, n ap mande avèk zanmi ki ap swiv nou yo, lòske w ap deplase kite Ayiti oubyen w ap kite yon lòt peyi pou w ale Brezil, si toutfwa ke se pa fwontyè terès ke w ap pase, pran yon ti tan jiska mwad septanm pou w kapab konnen kisa w gen pou w fè, paske yo bay randevou pou yo kapab ouvri fwontyè yo, se jis nan mwad septanm. Men sa ka rive, kòm nou konnen se pa dekrè sa yo, yo toujou deside, donk sa ka rive gen yon dekrè ki sòti pi rapid. Katriyèm kesyon, èske gen viza disponib pou Ayisyen antre Brezil? Se yon zanmi ki poze kesyon sa. Nòmalman, gen viza, nòmalman gen viza, gen viza pou antre Brezil, men li pran anpil tan, li pran anpil tan pou kapab jwenn viza sa a, men sa pa anpeche ke ou kapab toujou fè demand de viza w kòrèkteman paske jiskaprezan Brezil ap bay viza. E se sa k fè anbasad lan li ouvri menm si timidman, men yo resevwa demand oubyen yo ap bay viza kòrèkteman. Men se pa fasil. Senkyèm kesyon nou gen pou n reponn nan videyo sa a, gen yon zanmi ki di, èske se vann y ap vann viza yo vre? Bon, dosye sa a, nou pa ta dwe antre ladan l paske nou fè plizyè videyo sou sa, men piske gen moun ki toujou ap poze kesyon, donk nou kapab reponn wi, e viza yo ap vann efektivman a 1500 oubyen 1600 dola. E mwen menm, m konnen plizyè moun ki pwomèt ke yo ka fè moun jwenn viza sa yo. E se sa k fè n ap tou di w, lòske ou gen yon zanmi oubyen ou gen yon ajans ki di w li ka fè w jwenn yon viza, fòk ou pran anpil prekosyon paske daprè sa nou aprann, genyen fo viza ki ap vann deyò a. Donk, nòmalman, ou menm ki swa gen yon viza sou paspò, si toutfwa ke ou pa ta, se pa t ou menm ki t al depoze l nan anbasad la, mennen ankèt, ale nan yon konsila pou w kapab verifye èske viza sa a ki sou paspò w la, li se yon bon viza. Nou p ap ba w manti, enfòmasyon n ap ba ou la yo se sa nou konnen, se sa k fè nou devwe nou pou n kapab fè travay sa a kòrèkteman pou nou sèvi w. Sizyèm kesyon ke nou gen pou n reponn, gen yon zanmi ki di èske gen vòl ki fèt pa Suriname vre oubyen èske gen vwayaj ki fèt pa Suriname? Yon lòt fwa ankò, kesyon sa a, nou pa ta dwe reponn li, men piske nou la pou n sèvi w e nou la pou nou fòme w e enfòme w, donk n ap reponn ou kesyon sa a avèk rezèv. Wi, gen moun ki di ke gen vwayaj ki fèt pa Suriname. Genyen moun ki di gen vwayaj ki fèt pa Suriname. Nan ankèt ke mwen menm mwen t ap mennen, mwen jwenn plizyè moun ki fè m konnen gen vwayaj ki fèt, ki te fèt 15 avril la la, e genyen k ap fèt le 30, genyen k ap fèt nan mwad me a toujou. Men sèl sa m ap di w, pandan ke w ap antre tèt ou nan dosye sa a pou w ale nan peyi Brezil la avèk, nou kapab di pa Suriname sa a, se sa nou sot di w nan lòt kesyon nou sot reponn yo, fò w pran anpil prekosyon paske pa genyen sa ki rele so, paske fwontyè Brezil lan li fème, e si l fème, sa vle di lapolis federal p ap ba ou so pou rekonèt ke ou antre nan peyi a. Donk, sa n ap di w kòm konsèy, si toutfwa ke yon ajan ta di w li ka fè w antre Brezil san viza, pase pa Suriname, donk eseye poze l kesyon sa, mande l èske lè w rive Macapá, paske se pa Macapá yo di y ap fè w pase, èske lè w rive w ap kapab jwenn so pou kapab fonksyone nan peyi Brezil? Nou rete kwè videyo sa a li t ap sèvi w paske se kesyon ou menm ou te poze, nou pote repons pou ou. E si toutfwa ke ou ta gen yon bagay ke ou pa fin klè, ou kapab kite yon kòmantè, nou menm nou pral fè limyè pou ou. Zanmi m yo, sa m kapab di nou? Aktyèlman la a, nou konnen peyi Dayiti pa bon. Peyi a pa bon, men se pa pou otan pou ap fè tèt cho. Depi yon moun pibliye yon bagay oubyen ou konnen yon moun di w li ka fè w jwenn viza pou ale Brezil, pou ou menm kouri livre lajan w ba li san ke ou pa mennen pyès enfòmasyon, envestigasyon, ou pa gen pyès ankèt ki fèt, ou ale ou livre l kòb sa. Pa bliye n te di w gen anpil moun ki ap eseye pase tèt yo kòm ajans pou kapab pran kòb yo, lèske yo resevwa kòb moun sa yo, yo ale, yo pran wout Meksik lan pou yo kapab antre Etazini, lè sa ou menm ou pèdi kòb ou a paske depi yo pran wout la, yo chanje nimewo telefòn, ou pa gen kontak ansanm avèk yo ankò, ou pa gen anyen ou ka fè si se pa nan mòn kay ougan w al eseye wè si ou te ka jwenn oubyen tire kòb ou an. Lòt bagay n ap di w ankò, pou zanmi ki ap pran wout a pye yo, nou di w fè anpil pridans, paske ou p ap jwenn so. Aprè sa, pou vòl, gen vòl Brezil, gen vòl ki sòti Brezil pou ale nan tout lòt peyi yo, genyen vòl ki sòti nan lòt peyi pou antre Brezil, sòf ke w ap genyen yon sètifika ki sètifye ke ou fè tès kowona oubyen ou pa genyen kowona. Donk nòmalman nou rete kwè videyo sa l ap sèvi w. Nou remèsye ou menm ki pral gade videyo sa e n ap mande w pou kapab pataje videyo a lòske ou fin gade l. Pataje l avèk yon zanmi pou l kapab genyen menm enfòmasyon sa ke ou sot resevwa. Mèsi anpil e a la pwochèn.